Lè m ba yon nèg fè yon travay pou mwen, nèg la pa fè travay la, m manje nèg la wi. Manje? Ey, ey. Wi, m manje nèg la. Men bon, m ap fòpe bouch ou pou sa w di avan. Rete, rete la, rete la. Gade, w ap fè bon bagay. Ki bon sa? Sa konn pase m la. M bezwen yon minit telefòn paske m bezwen aple yon moun vit fè la ijan, pa bokou, jis yon minit. Ah, ok. Pou m aple l epi pou m ka di mwen lakay ou. Paske m te pati, m pa t di m te lakay ou, m te vin jwenn ou lakay ou. Pa gen la non, ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ah wi doudou, se sa m t ap chache. Bon mete dlo nan je m m swaf. Ban m anyen silvouplè. Wi, ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. M pral pran dlo a pou ou. Relax ou la. Wi. Yo, man. Kòman nou pa di tout, man? Ah, monchè, men nou konnen nèg poze yo papa, n ap gade, men. Monchè, nou pa ka lage nou konsa, men. Sa fè 2 mwa nou pa wè nou, men. Ah, ou konnen, men, bagay yo vin dejenere nan men m la, papa. M pa gen kontwòl bagay yo menm non, frè. Kòman bagay lepè ap pase la, menm? Ah, misye ap pale de lepè a menm. Baz, lepè a peye 2 nèg pou tiye m wi, frè. Kòman sa menm? Ey, Foko, di nou non. Jan w tande a, frè, jan w tande a. Bon, lepè a peye tiye w met bon la tou. Zon gwoup li la? Oh! An men chans pou mwen, patnè. 2 nèg lepè a peye a yo, 2 nèg yo e 2 bon zanmi. Kounye a e sa k sove m. Ah wè! Oblije la papa, nèg oblije pa ka fè fò menm. Bous kodye mon Dieu mon pigeon oh Attends sa se numéro mon pigeon Bous kodye bebe bebe. Li pa konn anyen wi map kenbe nimero a 2 tèt 2 tèt wè du bon français 2 tèt ooh hehehehe. Sa ti kouyòn nan te panse la ti kouyòn nan panse m pa tap pran nimero a nan menl kouyòn enbesil pou m mande w nimero m gon ti bouk on ti kreson ala m te pral mande w nimero a jamè jan oh mon ti kreson oh oh misye oh lala jezi mari jozèf. Humm pip pip sa fè 6 Oskodje m pral al lopital bebe Le ou la fason. Depi lè m pale w pou bagay sa yo menn, ou still rete nan bagay sa menn. Yo, fò w lese sa man. Wè men li pa manti non papa, nou pale misye twòp men li pa manti frè. Paske nou pale misye twòp men oh, paske bagay sa gen danje ladann frè. E vre lè nou pale m pou bagay la men ou konnen mesye, sof ke m renmen fanm lan men m oblije. Men m pat panse granmoun nan ta rive la non papa. Depi sou fòm granmoun nan, mache granmoun, depi sou pale granmoun sa frè oh. Monchè, yo di granmoun yo genyen papa, granmoun yo genlè pa konn bay piyay vre non frè. Ah, granmoun pa bay piyay vre. M sezi wi papa lè nèg yo di m sa men mwen m ap mache byen vag nan lari ou konprann. Mwen menm pa gen anyen dèyè poutan papa lanmò a dèyè tèt mwen wi papa. Men se fanm sa, e si ou te gen fanm sa lè w te, yon vakabon te pran l konsa, ou pa t ap aji? Mwen m pa t ap fè anyen men ou konnen depi e jèn jan w ye mesye. Pa gen nèg ki pa ka jwenn fanm mwen pa manti paske si fanm nan renmen w vre paske li pa pral fè lòt nèg. Wi li pa pral fè l, depi w gen yon fanm ki two sèke fanm nan pa pou ou ankò. Wi paske si fanm nan renmen w li pa pral fè lòt nèg. E si fanm nan te renmen lepè a li pa t ap kite lepè a. Li pa t ap kite l man non bon lepè a menm ap fè tèt cho bagay sa yo, lepè a di w fòk m ba l fanm li, ba l fanm li. Mesye, an nou kaka. Gade jan nèg yo move. Nèg yo manke tiye mwen wi, sou tèt lajan mwen. M bay nèg yo fè yon djòb, nèg yo, mesye woo! Hoo lèzòm! Ok. M pa gen pwoblèm avè yo. Yo manje lajan sa, yo pa fè djòb mwen. M pa gen pwoblèm. M konn kijan m pral travay. Paske e pa yo sèlman k gen. Ka nou kaka. Nèg yo manke tiye mwen wi. Pa gen pwoblèm. Lè se baton mwen, lè se pip mwen. E ou kwè nèg yo pa ta pran ni? Woy, woy, woy. Nèg yo tiye mwen. Nèg yo touye mwen wi. Mezanmi ooh. Petèt la yo wè. Mesye, la on n'a pas vrai, a debreche nou wi. Nèg yo tiye mwen wi. Sou tèt la yo mwen, nèg yo manyen mwen wi. Kouyon, ak granmoun nou konn abitye rete kounya, tande. Kòman skandje ou kite granmoun. Excuse me ma chérie, kounya m poze dò. Bebe, oh, mèsi. Chache l, oh. Lopez. Ou fè apèl la, ou jwenn li non? Non, m pa jwenn li anfèt, men pa grav. M prale, m pa ka rete. Oh, ou gentan prale? M ale, m ale. M ale, m gen yon bèt pou m fè la m pa ka rete, dakò? M pa konprann anyen non. Valencia mande m dlo, li nèke bwè yon sèl gòje dlo, epi li nèke vire do l ale. Epi m te kite telefòn nan nan men l. Ah, m pa met sa nan tèt mwen, paske se bon zanmi m li ye, li k toujou la pou ban m konsèy. Bon, se pa grav kanmenm, m al met dlo a la. Se sa e tèt chaje. Non, monchè, e pa ka fè. Wè, paske si l fè yon premye atak li pa pran, dezyèm nan l ap pran kanmenm. E pa ka fè m anyen, monchè. E pa ka fè m anyen, monchè. Bon. Li pa renmen fanm non, renmen fanm. Ay, ay. E lanmou ka fè li pa fè aksyon an. Wè, paske oh, paske nèg a e li pè nèg pou yon bèl ti fanm konsa nèg a, oh, gen chans sa men. Se men nèg la nan tè mwen la men. Pa di konsa men, monchè. Yo, m gon ti kèk vès m achte lontan men. E ou k ta pral fè m detache. Baz, pa pran manti, mwen te mete l wi, frè. Oh, oh, men si m pa janm wè w men m di bon, sa k ap pase men. Ah ben wi, men pase la, patnè, m oblije m pa tèlman sòti, ou konnen, patnè. Depi yo di w. Ah wè, fò m met kontwòl la moman. Wi, fò m mete kontwòl. Ou gade misye fè premye kou a l pa pran. Wè, wè. Li pran dezyèm nan, l atake non, e nou te pale w men pou sa menm. Depi sou mache granmoun sa. Ah monchè, ou gentan wè granmoun sa pa Ey, papa, depi sou mache granmoun nan vre men, depi sou pale l ankò. Shit man, m santi m nève man. So man, zam nan la man, m pa rale l non man. Ou fè yon erè, se yon erè fatal ou fè la wi man. Monchè, nou pa ka fè sa nan katye a man. N ap kraze misyon lòt lè, paske nan zòn nan la ou pa ka fè l, paske depi w fè yon bagay nan zòn nan e la y ap vin chache w frè. Konn sa m di w la man. Zam nan nan men m, m te ka annik rale l, m fout misye 2 bal nan kòlèt li man. Men fò w reflechi frè. Ou konn sa m di w la? Ah monchè men nou pa ka kite granmoun nan pase pati konsa men. Granmoun sa yo men lè w wè ou manke yo papa yo pran w wi men. Tout sa n ap fè men fò nou gentan al chache granmoun nan avan misye al fè yon bagay dèyè nou rasta. Fò n chache misye men. Pase kote w wè l kouri a la, li gentan wè kisa nou ka fè deja. Ah men wè e sa menm. Donk sa li menm li pral eseye fè se jere pou l wè pou l al tiye nou men fòk nou fè misye sa avan men. Egzakteman men. Fòk nou fout misye 2 bal. Pase mwen depi premye jou m wè granmoun sa m pa fè misye konfyans men. Baz. Pwochèn fwa pap gen ratman ditou men. Franchman nou te sipoze kraze misye men. Oh fò n al chache misye leve men ann ale men. Al tcheke misye man. Netwaye. Gade sa nèg yo fè mwen. Nèg yo bat mwen. Yo pran baton mwen. Yo pran pip mwen wi. Kiyès k ap kriye la a? Sa se yon vwa m rekonèt. Ay, sa gèlè pè briganday. E, m pa ko. E, o, pè briganday. Sa k pase? Hein? O, sa w gen w ap kriye a? Hein? O, yo manje lajan w poutèt sa w ap kriye a. O, yo bat ou. Alo, m toujou di w sa, fò w pa rantre nan sèk jenn gason, jenn gason sa yo pa okipe yo, frè. E granmoun, fò w konnen se granmoun ki non w. Bon, mwen menm ou janm tande m nan kont a jenn gason, frè. Ah monchè, mon konpè, ou gen pwoblèm. Men, sa w ap fè ak sa, ou pral lajistis. Hein! Manti! Hein! Oh w ap manje l? Ah, bon, ban m mache pi pre w. Ban m mache kontre w pou m ka konnen bagay la pi byen monchè. Ok. Dakò. Wi mon konpè. Ban m istwa byen. Ban m istwa. Ou sonje ki ti fanm m te di w la? Wi. Jou a m te vin pale avè w la. Hein. Konnen depi lè mwen kote w la, m pa anvi fè lòt nèg ankò. M pa ta renmen kòmsi ou ta twonpe m, kòmsi ou ta ban m manti nan tout sa w te di m. Èske w sanble ou wè m se yon moun k ap ba w manti? M pa di sa non. M renmen w anpil wi. Bebe, an pasan, konbyen timoun ou genyen? 5 bebe? Se twòp! Omwen 2, 3, kòmsa, pa 5 kanmenm. Ah dakò, ok. Kòm e pa nou k ap deside menm. M ta renmen gen yon bèl ti prinsès. Sa k vini an ap mache, m pa ka. Non, prinsès la t ap sanble avè m anpil. Pou l ta gen bouch ou. Ey bebe, fòk nou antre wi paske l ap fè ta. M te vire do m m ale. Ti gason, ou pa mande m pawòl, se mwen k ap ba w pawòl. Gade istwa. M ale, m ale, m jwenn de bredjenn, de tèt kòday. M peye yo pou yo fè yon travay pou mwen. Nèg yo pran lajan mwen. Granmoun kou ou. W al fè vakabon pyafe sou ou. Yo pran lajan, se mwen k ap di w wi. Nèg yo choute m atè a. W al fè vakabon pyafe sou ou, konpè. M te pale w. M te di w kite bagay sa yo. M te di w jenn gason rete jenn gason. Y ap pyafe sou trip a w. Ou al bat ou anmède kò w. Kounye a w al fè jenn gason touye w. E bon pou ou, m te pale w. M te di w kite sa. Ou panse m ap rete a sa? Enben sa w pral fè menm? Sa w pral fè? Ou byen fin touye w nèt? Pè briganday wè a wi. Hein? M pa tèt mwen non. Anben sa fò y ap touye w nèt. Vakabon e zam li gen nan men l wi. Jan w wè a. Se zam yo genyen. Oh, ou panse m ap rete gade? Ki sa w pral fè? Se pa mete kò nan yon kwen teke granmoun pou w mete kò nan yon kwen pou w regle afè pa ou. Ou chita nan yon jenn fanm, jenn fanm, ki yon jenn fanm, men gwosè bouda yo, avèk jenn gason ap prepa, ou pa, monchè, m pale w, kite bagay sa. Ou te manje nan lajan tou? Pa betize avè m, tande konpè. A w pèmèt ou di m manje nan lajan? Monchè, se lèt granmoun ou ye, si w pa t pwoblèm ou te vin, m t ap fout de kwa, twa kout pye pè manchèt. Ou frekan anpil. Ban mwen non.